w pase. Yo pa janm poze w kesyon kijan w fè rive. Ben jodi a mwen m ap poze nou, m ap reponn nou kesyon kòman m fè rive la. Paske rèv mwen se te rete an Ayiti. Fè tout etid primè mwen kay frè an Ayiti. Tout etid segondè mwen, Peti Seminè, Kolèj Sen Maten de Porès, kay frè. Paran ap bat dlo pou fè bè pou peye bon lekòl. Paske yo di edikasyon se kle, m pa konn si se kle pou al Chili, si se kle pou pran bato, si se kle pou al mande palmantè djòb, ki kle l te ye. An reto, w konpoze an reto, w pase ak siksè, leta ba w diplòm, li di w fò w pase ak siksè. An filo, pase ak siksè ou fò. Epi lè w fini w konpoze nan inivèsite leta, leta pa pran m. M te eseye, leta te di m pa bon. Bon, m di kòm m te nan enstitisyon prive, te m gade timoun leta yo, yon moun ki fè tout etid li nan lekòl nasyonal, leta ki fè lekòl li, ki peye pwofesè pou li. L ale nan yon lise, l fè tout etid segondè li, leta ki peye lekòl pou li. Lè l fini l konpoze nan inivèsite leta, leta pa pran l, leta di w pa bon. Leta te gen dwa gade pou l wè èske se nan matematik ou te bon, l ta oryante w nan syans, petèt li te ka fè w pran jeni sivil, pran administrasyon. Si w te bon nan biyoloji, li ta oryante w. Li jis di w pa bon, ou pa bon, pwen ba, ou pa bon. Ou vle al Chili, ale Chili. Ou vle al Brezil, ale Brezil. Ou vle pran bato, pran bato. Mwen, m travèse, m ale Sendomeng. Paske m pa bon. Lè m rive Sendomeng, m pral enskri nan inivèsite, m enskri, san m pa t nan yon lòt lang ki pa pou mwen. Dominiken di, o, gad yon nèg bon. M di, men genlè m bon vre, mezanmi. Bon, lè Ayisyen te di m pa bon, men m wè peyi sa plis avanse pase nou. Men genlè m bon. M fè 7 an nan medsin, m gradye avèk siksè. M retounen an Ayiti. Lè m retounen, yo pouse do m, yo di m pa bon toujou. Pou fè sèvis sosyal, paske m pa t etidye an Ayiti, yo bare m, yo pa vle. Yo di w pa bon. Fòk mwen ta vale kot yon palmantè, yon depite oubyen yon senatè pou m al di a tonton, silvouplè, chèf la, ou ka fè yon jan mete m pou m al fè sèvis sosyal. Men m poko prèt, m kite mwayèn 4 kale 7 mwen jan BIC di l la. Bon mwen palmantè sa yo menm mwayèn 2 kale mwayèn 8 mwen. M oblije kite peyi a, m monte Etazini. Lè m monte m fè yon 3 mwa m kontwole jan bagay yo ye, m tounen an Ayiti. Lè m retounen an Ayiti, m di m pral eseye kanmenm. Yo pouse do m pi rèd. E menm si w rive rantre nan sèvis sosyal la, ou fè 7 mwa ou pa janm touche yon goud. Ou pa janm touche yon goud, ou doktè, fò w leve bonè, fò w prepare tèm, fò w bann, ou pa janm touche yon goud. Pi gwo strès m pran nan vi pa m, mwen menm se lè m doktè. E lè m Ayiti kounye a la, lè w pwofesyonèl ou plis soufri. M te gon ti kote m te konn al manje, tout moun konnen l bò ti Meme a. Lè m al manje lontan, m kontan m al manje. Men kounye a lè w doktè, sosyete a pa tann yon lòt bagay pou ou, gen bagay ou oblije pa ka fè. Kounye a w vin plis soufri. Si w pa t doktè, w te ka pran moto w lè w kon yon jèn gason, ou kondi la, ou fè de twa goud ou la, ou lage de twa moun, ou fè yon ti kòb. Isi a, m fè taksi tou. A tout diplòm medsin mwen an, m al lekòl, m ap goumen, men m fè taksi tou. M fè Uber chak jou. E Uber m ap fè la, yon brek m pran. M oblije vini bò isi a. Lè m vini, yo di m, O! Kat jou nèg fò mesye, se yon nèg konsa m t ap chèche. Ayiti se yon lanfè, mesye. Avan m ap gade yon bann moun ki pran bato, ki mouri, m pa sonje ki tan ki peyi yo ta prale. Epi sa fè m ap panse, bon, misye avè m la, ka di misye sa, lè misye pran bato pou misye vin Etazini. Fò w eseye, nan lavi a fò w eseye paske Ayiti pa bon. Ou eseye Ayiti, tout sa w eseye pa mache. Ou al nan lapolis li pa mache. Tout kote w vire li pa mache. Ou al nan lapolis an Ayiti, ou pot tèt ou abatwa, yo pa pran w. E se laj k ap monte, ou gen timoun k ap kriye nan pye w, fò w al lekòl, fò w manje chak jou. Mwen m te oblije jete m, m te pran bato m lage m Pòtoriko, men jodi a m Lèzetazini. Jean Blossom di m ap fè Uber tou, men kle machin mwen. E m bay rezilta. Si yon nèg ta pase yon pab Mayisad w ap wè bèl kay m fè, si w ta pase nan lakou lakay mwen, tout moun ap byen manje, ap byen bwè, ap byen vire. M te kè tout moun. Ou konprann sa sa vle di? Se pa konsa dyaspora vin dyaspora, fòk nou pa ekskli dyaspora nan peyi a. Se pa konsa l vin dyaspora. Dyaspora se yon nèg ki te reve, ki t ap viv an Ayiti, ki te reve viv nan peyi a wi. Se yon lavi miyò l al chèche. Poukisa n ap ekskli yo? Yo k kenbe peyi a. Nou renmen kòb yo men nou di yo, o, dyaspora pa ka anyen nan peyi sa. Dyaspora pa ka depite, dyaspora pa ka senatè. Fòk nou fè peyi a. Nou fè peyi a se yon challenge li ye pou tout Ayisyen. Se yon challenge Petro Caribe. Fè peyi a se yon devwa li ye pou nou. Peyi moun pa peyi w. Mwen menm, m fè anpil eksperyans, m al nan tout peyi, m ale Kanada, m vwayaje anpil, m wè. m vin admèt ke se lakay ou. Jan m di nou an, fòk nou fè peyi a. E lè n ap fè peyi a, se pa Petyonvil, se pa Montay Nwa. Se yon peyi tankou tout lòt peyi ki pa gen inegalite sosyal. Anvan m ale, m ap di nou yon bagay. Peyi a, se pa mwen menm ki ka fè l, se pa Anès ki ka fè l. Se nou tout ki ka fè l. Ke ou te blan, ke ou te nwa, ke ou te boujwa. Tout boujwa kapab non. Paske gen yon bann moun nan boujwazi yo, se pa ayisyen yo ye, se libanè, se lòt nasyon yo ye. Yo pa gen enterè pou fè peyi a. N ap pran sa nan yo ki gen enterè pou fè peyi a, met ansanm avèk nou pou nou fè peyi a. Fòk nou fè peyi a.